konnen nou sou zòn, nou nan zòn nan la ansanm, nou gen kèk bagay pou nou ka antann. M pa gen moun, ou pa gen moun. Ou se yon bèlsè legliz. Sa ka rive m poko al legliz. Men, si w nan vi m, gen kèk bagay ki ka chanje. Si jodi a m chwazi adrese w, gen kèk bagay ki ka chanje. Moun m ap bezwen an, se Bondye k ap voye l ban mwen. Ok? So li ka ou menm, li ka yon lòt moun, m pa gen pwoblèm ak sa. Men, frè Max, ou bezwen lapriyè. M ap priye pou ou. Epi m envite w legliz la, fò w al nan sèvis, m envite w legliz la tou. Moun Bondye pral voye pou ou a pa p ekri nan figi. Mwen konnen. Men lè w ap priye Bondye ba w disèneman. Ok? So li pa pral di w men moun egzakteman. Men depi moun nan ap pale avè w, ou priye Bondye, bon se Bondye ap mete w nan move, nan bon direksyon an. Ok? Bon se Bondye ap mete w nan bon direksyon. Men sa k di si direksyon pa m nan pa bon direksyon, e se bon chans avè m, bon chans a lavni, lè nou ap pale plis, lè nou ap fè konvèsasyon plis, epi tou kounya, gen kèk bagay nou ka regle ansanm, nou ka pale, nou ka kòmanse antann nou, nou ka al legliz kounya, m ka swiv ou, si chemen pa w la vin wè se la ki verite a, m ap swiv ou. Men premye fwa nou pale, ou di m legliz, legliz, m pa konn sa. Se sa fè wè, lè m ap kretyen mwen menm, m ap yon bon kretyen. M pa konn si w se yon bon kretyèn. Men mwen menm, m pa di w se yon move kretyèn tou. Men mwen menm lè m ap kretyen an, m ap fè bon kretyen. Labib di pa jije pou yo pa jije w. Bon kretyèn pa make nan figi m, li pa make nan figi w. Sèl sa m konnen, m konnen m ap priye yon Bondye ki sen, m onèt ak Bondye, ok. So m ka ba w manti men m pa ka bay Bondye manti. Oh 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 hey! Gade bofè, gade bofè. Papa zansèt, papa zansèt yo. M ap tann ou lontan la, m panse w t ap gentan rive deja. Twòp bagay, twòp. M panse w t ap gentan rive deja menn. Bagay yo anpil nan tèt, bagay yo anpil. Sa k genyen menm? M fayi, m fayi. Ou fayi? Sa pou m pale avè w. Sa konbyen? Sa konbyen? Sa fè lontan. Non, pa vin di m fayi. M konnen, m konnen fò ta fayi paske pa dat ou fè m travay pou ou, w ap byen fonksyone, Fidèl, 50 goud ap antre, ou pa janm rive sou mwen. Men sa ki pase. Nou gen abitid sa. Lè nou ale kay yon bòkò ki fè yon travay pou nou, nou bliye kote travay la te fèt la, nou pa janm pase la ankò. Pitit gason, pitit gason, pitit frè yo. A, bon, e pawòl w ap ban mwen, e pawòl, pwofèt, pwofèt. M konnen, ban m di w. M mantò, m konnen m mantò. Ban m ba w pwoblèm nan. Men se pwoblèm nan. M ap tann ou, m ap tann ou. Travay la fin fèt, l ap mache, mache, kòb ap antre, kòb ap antre. Nan moman kòb ap ede antre lakay, mwen panse m fin rive, m konnen. Pandan m an palan de sa tou, mouchwa a pèdi, yon lòt m ap sèvi la, e pa pwoblèm tout. Lè yo mechan, yo pran mouchwa m nan, yon lòt m ap sèvi. Zanmi m, zanmi m, lè m fè yon travay pou yon moun, m fè travay ou pou travay ou mache, ou sipoze vin peye pou bagay ou ka still toujou ap mache. Depi ou bliye m, ou pa pase kote m, travay ou sipoze defèt imedyatman. Sa vle di ou pa janm pase kote m, zanmi m. Ou konn pwoblèm mwen, men ki gwo pwoblèm nan lanmou mwen. Konnen w pa konnen. Men pwoblèm mwen. Mwen ougan ti grenn. Pale avè m, asepte m nan vi w, asepte antre nan vi m, yon chanjman ka fèt. Konsa w ka sove nanm mwen, nanm nou tou de sove. Men si w ap refize m, se legliz pou m ale avan, m p ap ka al legliz avan. Non, m ap envite w al legliz la. Non. Petèt ou gen dwa tande yon prèch. M poko kòmanse ka al legliz kounya. Paske jan m pral legliz la, m vle chanje, m vle kreye yon lòt moun de mwen, m vle chanje tout bagay salte nèt, epi pou m vin yon lòt moun, yon nouvo moun, jan l di nan Labib la, m vle swiv tras Bondye. Men, pou kounya, m vle kòmsi pou ou konprann mwen, pale avè m. Non, m pa gen pwoblèm. Pou nou antann nou, pa gen moun, pa gen moun. Nou pa nan bagay, e moun legliz nou ye, men nou konnen, nou pa nan kwense moun met moun. Moun legliz pa nan kwense moun met moun. Non, nou pa nan bagay sa yo. So, poukisa ou pa ka chwazi? Yon sèl mari, yon sèl madanm, pa gen divòs isi. Ok. So, Men nou ka antann nou. M ap priye pou ou. Men jiska prezan w ap priye pou mwen, nou pa nou antann. Kisa w panse? Kisa w vle? Èske w dakò? Non, nou pa ka fè bagay konsa. Dayè, se Bondye m ap priye, ok? Nenpòt sa m ap fè, m sipoze al lapriyè avan, m sipoze pran jenou avan pou Bondye ban m direksyon. M pa viv de tèt mwen, ok? M ap viv pou Bondye, m ap viv pou m fè Bondye plezi. Si m pa ka, si m pa ka jenou nan pawòl, m ap Ou pa oblije fòse. Ou pa oblije fòse. Si m pa ka jenou nan pawòl, m ap vin pa kreyati. M pa konn sa w ap di a la. Paske Bondye se pitit Bondye m ye tou, m ap priye tou. Yeah, m swete w priye. E priye ap bon pou ou. M ap priye anpil. Priye, m ap ede w priye. Sè Jenny nan kè m, maten, midi, swa, fò m ap panse l. Ok. Wè kote m fin wè w la la, m pral byen manje, m pral byen bwè. Sè Jenny ou vrèman bèl, on moun tankou w, m toujou ap swiv ou, m pa janm wè w akonpanye de okenn moun, menm frè legliz m pa wè w avè yo. Sa fè wè m fè chwa de ou. E m poko di pwofèt pa konn sa non. E m pa swete w di l sa tou. Non ankò. Kòm se pwofèt legliz ou, m pa swete w di l sa paske gen kèk konvèsasyon li pa di, li pa di m pral kraze legliz li. Mwen tou m pa vle antre nan lojik la. Tanpri, ann kenbe sa sekrè a nou de. M pale w frè Max. M swete w ale, m swete w wè dimanch legliz la nan sèvis la. M swete wè vizaj ou. M pap pwomèt ou pou m pa ba w manti. Ou pa oblije vin pou mwen non. Ou prale w ap fè m plezi a, ok. Se Bondye k pral voye m. M panse w kapab M panse ke. Ki ka chanje. Men pwoblèm nan lanmou. Konnen w pa konnen. Men pwoblèm nan. Mwen ougan Ti Grèg. M pa gen kòb. Moun ki ta pou pot kòb nan legliz la. Mwen granmesi bagay serye nan legliz mwen an. Men ki moun w ap pale? Yon ti dam. Li te chacha deyò a. Li te chacha. Manzè te chacha. Kounya l vini sou bagay serye. Bon kounya m pèdi. M pèdi pisans nèt. Ou genlè bliye kiyès ki rele ougan Ti Grèg la. M pa bliye poutèt sa m toujou byen ba. Ou di yon ti dam vini. Sa sa ye? Depi wè sa, depi wè sa li nan sèvi Bondye, bon Bondye a. Manzè si tèlman fanm li ka mennen moun pou legliz pou peye ofrann, pou bay 1000 goud. L ap pran pòz serye l, depi wè sa li nan bon Bondye a. A ti bagay sa m ka jere. Depi ou wè ou aranje w. Bon non. Aranje m petèt sa m vin kote w la, m bezwen mete tout afè m klè, klè. Ou si w bezwen met tout afè w klè? Klè. Èske w mache nòmal? M pa ta ka mache, m kòrèk, m kòrèk. Ou kòrèk? Malgre m bezwen men ti bagay, nou ka jere ti sa. Depi w kòrèk, m ap travay. Men senpleman lè m fin travay pou ou, pa bliye djab mwen yo, se achte m te achte, e djab sa yo pa manje non frè. Donk k ap pede ban m pwoblèm tou wi. An palan de fanm, m pa konprann, m pa ka dòmi non. Ti gason, m pa ka dòmi. Mwen menm. Enben, ban dat si l pa reponn. Men mwen di l ap vini wi. Kisa Jenny ap vini? Li di l ap vini. An men sa n ap fè? N ap tann Jenny? Nòmalman. N ap tann li? Kounya lè. Ann tann Jenny tande. L ap vini, l ap vini. L ap vini. Ann tann Jenny. Bon apre sa kijan n ap fè pou pwogram pita a la? Fò n devye Jenny, fò n pale ansanm avèk Jenny si n wè pita, si Jenny te ka al nan pwogram nan ansanm avè nou. Bon e si n di l pa prale? Li prale, Jenny prale. Wi! E pa m tande sè. Antre! Antre! Mwen menm, lè m fè yon travay, djab sa yo, fò m di sa, mache djab sa yo lwen, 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 lwen. M konn kouche, m konn kouche, m panse m nan kabann nan lari m ap mache, m pa konn sa m ap mache chache non. Travay ou fèt, biznis ou ap mache ou pa vin peye pou nòmal, m ap voye yo pèsekite w. Fò m voye yo pèsekite w, an travay ou fèt, ou pa janm ap, zanmi m. Pastè e pwofèt mwen wap fè mwen wap fè m pwofèt pwofèt jere bagay. Men ok kòman ou panse nou ka kòman. Èske ou pa wè èske ou pa wè tèlman tèlman m aranje ba ou pa wè gon ou pa èske ou pa wè gon gon ti vagabon gon ti vagabon ki rele Jimmy Danger. Oh! Ki la ou wè ou wè granmoun mwen. Se frape m l ap gen kote. Ou wè granmoun mwen. Gen plizyè rezon fò l sou Jimmy, ou wè menm ti vagabon. Kote ti vagabon sa te ka jwenn mwayen pou l ap pale de ou? M t ap fè l pa wè anyen menm. Bon, gon ti slogan, gon ti slogan, gon ti slogan ti vòlè a gen. M ap flite gen. Ki bò, li pa wè misye jounal non l ap pede site konsa menm. Zanmi m, se mwen bay pasaj. Genlè sa k fè m pèdi anpil nan fidèl. Se mwen bay pasaj. E sa k fè m pèdi nan fidèl yo. Bon bagay ki di w. Depi lè misye fin pale konsa m wè fidèl yo ale yo prale. Bon bagay ki di w si kafou pa bay. Anyen pa ka fèt. Se mwen ki bay pasaj. Tout tolotole di l ap pite grenn nou an. Pito pran bon resko. Pran kontra ansanm avè m. Kontra. Ban m, ban m 100, ban m, ban m 100 fidèl k ap peye m klè, epi ban m valè w vle epi n ap. N ap travay sou pousantaj kounye a, kontra. Gade m byen pou ou wè. Ou wè ougan Ti Grèg. Ou bezwen 1000 fidèl, w ap jwenn 1000 fidèl. Li mèt a 1 dola. 1000 fidèl a 1 dola, kòb la fèt wi. 1000 fidèl chak semèn. M ap ba w 1000 fidèl chak semèn. E gade w ap wè, ap wè ti Miskaden, ti pastè Mako. W ap pase devan moun sa w plop, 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 plop. Jenny an pa vanse sou mwen menm, kòman l ka fè pase mwen? Nan menm. M ap pase l. Jenny, M ap pase l. Sa, Jenny se yon pay. Sa yon kòb apa. Sa yon pay. Sa yon kòb apa. Afè la pou pran la, ti bagay li se li nan Bondye, li kwè nan Bondye. Èske sa se yon kòb apa? Nan menm. Tèt frèt, ou mèt tèt frèt, m ap ba w sa sou de ti chèz. Zonbi a m bezwen zonbi a. Ou mèt tèt frèt, ou mèt tèt frèt. M ap ba w sa sou de ti chèz. Ou mèt tèt frèt. Mwen menm, mwen menm ougan Ti Grèg, bon m pa manje, bon bon m di m ba ti tap sa sou do mwen, m ba w ti tap sou do mwen. M gen randevou, m gen randevou yon fidèl la tou, bon m kòb la, nou konnen afè kòb la mwen menm m pap negosye. Mwen ba w, mwen di w sa, mwen ba w ti tap sou do men w pou pa fè atann konnen lè w te al yon kote pou w fè yon bagay, bagay w ap mache pa bliye kote sa. Fò w konn premye gout dlo ki te leve mayi a. M konprann, m konprann tout sa w di. Fò w aprann jere bagay sa. Si w pa ede m, pa gen moun ki ka ede m. Mwen ougan Ti Grèg, m vin fè travay pou ou, pwofèt.